Bonjou, bonswa tout bann bèl moun mwen yo. Bon, jodi a, mwen pote yon bèl videyo pou nou, jan nou ka wè li nan tit lan. Kòman mwen fè yon ji papay, trè senp, trè senp. Kòman mwen fè, nou ka wè sa se papay la. Papay lan gentan lave, m pral kale li. Epi tou sèlman m ap mete yon lèt kanasyon ladann, epi yon ti lèt paprika, epi tou bay ni dja m genyen avèk sik. Sa se likwadòl la pou m ka, sa se blendè an pou m ka likwa li, epi sa se po m ap vide ji an, trè senp. Nou pral fè ti ji sa, paske se jis, m santi m ta bwè ji an, m jis ap fè l, epi m ap montre nou kòman mwen fè l, trè senp e k ap byen gou. Aprè sa, m ap ajoute yon ti kal sèl ladann tou, pou li ka gou, paske li vrèman gou lè ou met yon ti sèl ladann. Ann al prepare l ansanm avèk nou. Kounye a m pral kale papay la, e aprè pou m ka mete l nan likwadòl lan, epi pou m ka mete bagay yo pou m ka likwa li. Ok, jan nou ka wè l lan, mwen fin kale papay la, mwen mete l nan blendè a. Kounye a la sa m ap mete, m ap mete sik la. M ap mete sik la, m p ap mete anpil. Sa bon, paske papay la deja dous. Aprè sik la, m ap mete lèt. M ap mete lèt sa. Jis pou l ka yon ti dlo. M ap met lèt la. Ok. M ap met lèt la, m vide lèt la ladann. Aprè, m pral mete yèl. Aprè sa, mwen gen, ouf, my God. Mwen gen glas. Glas la vrèman di. Mwen mete glas la. Sa e glas la m ap mete. E glas la. M ap mete glas la, lè m fin mete glas la, mwen mete yon kiyè vainilla, ki se esans lan, yon kiyè esans. Aprè sa, e mwen ap mete lèt sa ladann ankò pou m ka tou likwa yo ansanm. Se konsa mwen fè li. Lè m fè l konsa, li vrèman gou. Lè m fè l konsa, m ap pete lèt la la. M ap debouche lèt la. Mete lèt la ladan. Wouch, la gou pa. Kounya, sa m ap fè la, m pral mete yon ti sèl. M fin mete tout bagay yo, kounya m pral likwa l. Kounya m ap likwa li, likwa l. Li ap wi. M panse li fin blende la. Li fin blende. Ban m fò m goute l mwen. Oh. Ji a gou. Ji a vrèman gou. Gou, gou, trè senp. Ouch. Ok. Ok. C'est tout. Ay. Ban m bwè mwen. Ay, m ap bwè. Oh. M renmen ji a. Ji a gou, e se konsa. Se konsa ji a sanble. Se konsa l sanble, li vrèman gou. Ok, se tout sa m te pote pou nou jodi a. Mwen swete ke nou enjoy ti videyo an. Pa bliye pataje, abòne avèk chanèl lan. Pa bliye envite yon fanmi zanmi w pou ka vin abòne, pou ka vin antre nan fanmi sa. M di nou deja, ap gen anpil bagay ki pral vin sou chanèl lan. Mwen di nou mèsi, mèsi avèk ou menm ki t ap gade, ki rive jiske la, ki ap bwè ji ansanm avèk mwen. Mwen di nou yon gran gran mèsi. Pa bliye pataje videyo a. Epi se La Bella Slanda nou konnen deja. Mwen di nou mèsi avèk chak grenn moun ki pral abòne e pataje videyo a. Ok, bye bye.